chwazi. Donk, etan done ke mwen se sekretè deta pou biwo entegrasyon moun andikape yo, nou te pase jis pou nou kapab fè yon vizit de koutwazi avèk moun ki andikape ki ap patisipe nan egzamen leta a. E nou remèsye minis Marie Lucie Joseph, donk ki deja vizite sant la vreman pou verifye bon dewoulman egzamen yo. Donk, ankò yon fwa, nou ankouraje jan inisyativ sa yo, paske se enteresan ke tout leta yo fè pwomosyon an, donk pou edikasyon pou moun ki andikape yo. Donk, tout bagay oke, e ke nou menm nou swete moun yo pase yon bòn peryòd degzamen, e ke pou yo tout yo reyisi, pou yo ka kontinye avèk rès konba lavi a, e ke ministè edikasyon nasyonal li menm ki responsab zafè edikasyon pou tout moun, donk ap kontinye fè pwomosyon pou edikasyon enklizif la. Ki konsta w fè de jan, de fason elèv yo ap konpoze? Non, se oke, se byen òganize. Se byen òganize, donk kowòdonatè lan, donk epi avèk tout ekip ministè lan, donk se byen dewoule, se byen kòrèk. Dayè nou wè tout moun ap konpoze tèt frèt, san pwoblèm. E tout moun di ke yo oke. Donk, e minis lan te pase deja, jan nou di a, pou ke li menm, li te kapab asire l ke moun andikape yo ap konpoze nan yon espas ki adapte avèk andikap yo san difikilte. Donk, minis lan li menm ki an chaj de ledikasyon, li fè l. Nou menm vreman, kòm sekretè deta moun andikape, se yon vizit de koutwazi, paske kesyon edikasyon an, se ministè de ledikasyon nasyonal ki pote sa. Nou konnen te gen anpil difikilte nan peyi a, èske nan pale w fè avè yo, yo estime ke egzamen sa yo, yo a la pòte yo? Nou si ke genyen Kazas ki nan ministè la, ki regle tout sa ki gen rapò avèk edikasyon pou moun andikape yo ansanm avèk ministè la. Se ki vle di, ministè lan li menm, yo travay kòrèkteman egzamen yo, adapte avèk moun ki andikape yo, menm jan yo adapte l pou tout lòt timoun ki sibi egzamen. Poukisa Amira ap kache la? Eh, vin avè l la mwen silvouplè. Lwa vin avè l pou ou. Kòman Lwa vin avè l la? Wi, gade timoun ap ri pou kamera. M pa menm byen konpoze menm n ap filme mwen. Pat ka chire fèy la. 5 sou 20. Nan ki matyè ou estime ou te pi byen konpoze? M pi byen konpoze nan syans sosyal, nan matematik la, avèk biyoloji. Di nou non, kòman ke ou adapte ou avèk metòd SVT a? Bon, reyèlman, mwen menm mwen pa t fè SVT, se SCS mwen fè. Se lè m al pran fich mwen nan lekòl mwen e lè m wè se sou SVT fich mwen soti. Sou SVT fich ou soti, ou fè SES? SES mwen fè. Ebyen, ki diferans ou wè nan syans ekonomik ak sosyal la? Avèk, ki diferans ou wè ant SES e SVT a? Bon, sa ki diferans mwen fè se SES la m te plis prepare syans sosyal e ekonomi. E poutan, SVT a li menm m pa t tèlman prepare chimi an ditou. Paske chimi an m pa, m fè chimi an men m pa tèlman fè chimi an pa bon. Malgre sa, ou estime w ap reyisi kanmenm? Wi, o non de Jezi, m kwè nan Bondye, m ap reyisi kanmenm. Mèsi. Dakò, mèsi. Bon, sa m te ka di, travay, etidye, pa nay paske pou reyisi se sa, fò w etidye, fò w ba, paske depi w pa etidye, w ap toujou wè ke leta bay egzamen ki di, sesi sela, pandansetan, depi w etidye, w adapte w, se kòmsi se ryen n'était. Wi, men èske vrèman nou ka konsantre nou avèk kilti peyi an pou nou kapab konpoze? Bon, sa m te ka di, byen ke tankou dèfwa, ou konn anvi al nan kou, ou pa kapab tèlman tankou lari an cho, men kanmenm, si ou gen telefòn, ou travay an liy avèk kondisip ou, tou sa ou travay lakay ou, etidye. Paske, sitou pou elèv ki fè SVT yo, ou plis etidye ke travay. Kòman nou adapte nou avèk metòd SVT a, kontrèman avèk li te òdinè, tradisyonèl primè pou primè? Bon, pou mwen menm, m ap pale pou tèt mwen, mwen m pi renmen paske mwen m plis renmen etidye ke travay. Tankou, sa m plis renmen travay se matematik. Sèlman matematik, men SVT an, li pa, se etidye. Paske jeyoloji avèk biyoloji sou 400 pwen. La, fò etidye. Ki apresyasyon de egzamen an? Èske w estime li a la pòte? Wi, wi, wi. Sètadi tout sa w te fè lekòl la, ou rive jwenn li pandan egzamen an? Vwala. Alò, non pa w se? Faka, Efara Jacques Michel. Ki esperans ou aprè nan egzamen sa? Ki esperans ou? Kisa w espere? Bon, m ap reyisi. Se si ke m ap reyisi e sesi, m ap fè anpil pwen. Se si.